Kòman nou ye timoun? Jan m te pwomèt nou an, sa se dezyèm pati perik lan. Kounye a, sa m fè, mwen pran yon plastik, mwen mete li nan tèt manken an, paske nou pa vle pou li sal, paske se yon twal li ye, ok? So kounye a, mwen ap mete perik lan nan tèt manken an. Kounye a, sa se pwodui nou pral itilize yo. Premyèman, se poud lan, se W2, epi dlo a nou mete nan poud lan, se 40. Kounye a la, sa nou pral fè, mwen te achte yo nan yon beauty supply ki tou pre bò lakay mwen an. Kounye a nou bezwen yon ti bwòs konsa. Kounye a nou pral fè cheve a seksyon pa seksyon. Sa m reyalize mwen te fè ki pa t vrèman nan avantaj mwen, paske se premyè fwa mwen t ap mete koulè nan yon cheve, mwen te pran kantite a twò gwo. So nou menm sa n ap fè lè n ap fè l, si nou gen ide pou nou mete koulè nan cheve pa nou, n ap fè seksyon yo pi piti, ok? Sa vle di l ap pran nou mwens tan, paske sa te vrèman pran m anpil tan pou m te mete koulè nan cheve a, paske jan m te di nou an, cheve a anpil, ok? So li te pran m yon ti tan. Kounye a, mwen pran ti bwòs sa, epi mwen pran bleach la, epi mwen nèke pase li nan cheve a, epi apre sa mwen pran dwèt mwen, mwen pase li ladan pou li ka fè sa pi vit, ok? Kounye a, mwen fè li seksyon pa seksyon, jan nou ka wè a, seksyon pa seksyon, epi mwen pran tan mwen. Epi, on ti jan mete li vit, paske sa m reyalize, pandan m ap mete nan bò sa, paske jan m di nou an, cheve a anpil, pandan m ap mete bleach la nan bò sa, bò a te gentan kòmanse pran koulè li pou l vin blanch, ok? So, fè on ti travay pi vit. Paske jan m te di nou an, sa se premyè fwa. So, dezyèm fwa lè m ap fè l ankò, m ap konnen pou mwen travay pi vit. Kwake li sòti jan m te vle l sòti a, men travay on ti jan pi vit, ok? Epi jan nou wè m ka fè a, mwen pran san, m ap mete, tankou devan an, m pa fin mete tèlman anpil bleach ladan l, paske m te bezwen on ti koulè nwa rete devan. Nou pral wè sa m pral di an nan fen videyo a. M te bezwen on ti koulè nwa rete, se sa k fè m pa t tèlman mete anpil anpil bleach devan. Nou pral wè sa lè nou fini, ok? Kounye a, jan nou wè m ka fè a, m ap distribiye bleach la nan cheve a, epi m ap pran ti bwòs la an menm tan, epi m ap pase li sou cheve a. Jan nou ka wè a, tou piti anlè a, li kòmanse chanje koulè, ok? Epi gon lòt fason ou ka fè cheve a chanje koulè pi fasil, wi, pi vit. E se lè m fin kòmanse, m reyalize m di pito m te fè l konsa pito. Ou ka fè l yon lòt fason kote ou pran dlo cho, ou mete nan yon bokit, ou di mwens yon gwo, m pa konnen kòman w di sa. Depi bagay la gwo ase, ou ka tranpe cheve a ladan l. Ou mete bleach lan ansanm avèk poud lan ladan l, ok? Epi ou ka fè l konsa, epi ou kite l pou yon inè tan, menm jan a sa. Epi l ap pran koulè tou. Men lè w fè l konsa, cheve a vin genyen koulè a, li pi, jan m ta di sa, li pi on ti jan pi fonse. Li vin pi pal. Se pa pi fonse non, li vin pi pal. Bleach la pran nan cheve a pi byen, jan nou ka wè a. Nou wè bleach la, li kòmanse ap chanje koulè cheve a. Paske timoun, cheve sa se on cheve ki gen 5 an. M pa t konn kote m mete l. Se lè m ap move, mwen jwenn li epi m achte yon closure, epi m di konsa, ban mwen fè yon videyo ansanm avè l, ok? Jan nou ka wè, kounye a, m resi rive dèyè a, m ap distribiye, epi m gon lòt bò ankò pou m fè timoun. Cheve a anpil. Men m renmen l konsa. Nou wè jan m distribiye li nan cheve a, epi kounya mwen pran ti rès lan, mwen jis ap mete li nan cheve a, paske nou pa vle anyen pèdi, ok. Epi timoun fè atansyon, pa kite bleach la tonbe sou po nou, paske se kouri m oblije kouri al benyen. Bleach la tonbe sou ponyèt mwen, m santi ponyèt mwen ap pran dife, ok. So fè atansyon, silvouplè fè atansyon, pa kite li tonbe sou po nou. Paske mwen menm po m vrèman sansib, se tankou se yon dife ki t ap leve sou mwen, ok. Kounye a nou fini mete bleach la nan cheve a, kounye a nou pral kite li pou 45 minit a 1 èdtan. Since mwen gen yon ti manje mwen pral fè, m ap kite l pou 1 èdtan, pou bleach lan ka vrèman rantre ladan l pou l genyen koulè mwen vle a. Kounye a sa m ap fè la, mwen pran yon sachè, mwen mare cheve a, paske li fè chalè vini nan perik lan, ok. Lè chalè a vini epi koulè a pran pi byen. Nou pral wè sa m ap di an. Toujou nou bezwen yon sachè pou nou mare cheve a. Nou wè koulè a, cheve ki te nwa, kounye a li vin gen koulè blond, ok. Men se pa koulè sa n ap chèche. N ap chèche yon koulè nan yon ti, nan yon bò wouj konsa yo. So nou pral wè ki koulè cheve a ap vini. Kounye a se gade m ap gade, m ap tcheke pou make sure bleach la li distribiye nan cheve a byen pwòp. M pa t moutre nou kote m te rense cheve a, paske tout moun konn kòman pou yo rense cheve, ok. So sa m fè, mwen ale nan sink mwen, mwen rense cheve a. Epi kounye a, nou prepare l pou nou al mete koulè a. Ok, kounye a n ap wè mwen moutre nou yon pomad. Rezon pou pomad la, se paske closure a, li gen lace ladan l. Si ou pa vle koulè a pran nan lace la, ou ka mete pomad la ladan l. Men nan ka pa m nan, m pa t bezwen pomad la vrèman, men m te mete l kanmenm pou m te ka fè demonstrasyon pou m montre nou. So, mwen te mete pomad lan nan lace lan pou koulè a pa t rantre ladan l. Epi, de koulè sa yo, Adore, mwen achte yo nan Beauty Supply ki bò lakay mwen an. Yon koulè rele Cinnamon e lòt koulè a rele Cajun, I think. Konsa l rele, m pa sonje non an dirèk. Si nou bezwen enfòmasyon de koulè a, na va fè m konnen epi m a di nou. Ok? But se de koulè sa yo mwen te achte pou yo te ka ban m koulè ke mwen te bezwen an. Ok. Genyen de fason ou ka mete koulè nan cheve. Sa pral depan de ou menm, sa w vle, sa w renmen. Men fason sa m fè l la, li pi fasil, e rezon ki fè m fè l konsa, se paske mwen pa mete perik chak jou. Se pa yon perik mwen pral mete chak jou, mwen pral mete l, mwen pral swe ladan l, mwen pral sòti ladan l pou di mwen pral oblije lave l tout tan. Se yon perik mwen fè pou mwen ka fè videyo mete sou YouTube channel mwen an. So, mwen p ap mete li tout tan. Se sa k fè mwen fè dlo koulè metòd la. Dlo koulè metòd la li pi fasil, li pi vit si ou prese epi w ap kouri fè yon perik ou vle mete koulè ladan l. Sa se fason ki pi fasil lan ou ka fè l. Ou jis pran dlo cho, ou mete li nan sa ou wè m t ap di nou an, epi ou vide koulè a ladan l, valè koulè ou vle an, si w vle, si w te vle l pi fonse menm ou ka mete 2 nan chak koulè yo, epi ou pran yon bagay ou jis brase, ou bwase dlo an, epi ou nèke tranpe cheve a ladan l. Menm lè nou pa t wè jan m te fè sa, n ap bezwen yon bwòs ki gen gwo dan yo, epi pandan n ap koule cheve a konsa, epi n ap pase bwòs lan nan cheve a pou koulè a ka distribiye nan tout cheve a nèt, ok. So, menm lè nou pa t wè m te montre nou m fè sa, paske m pa t vle videyo a tèlman long, men mwen te pran yon bwòs, mwen bwose cheve a pandan koulè a ap ladan l nan, epi mwen pran tan m, mwen pran tan m, mwen bwose l, mwen bwose l pou koulè a ka distribiye nan tout cheve a. Epi lòt fason ou ka mete koulè nan cheve a, ou ka, men l ap koute w plis, w ap bezwen plis koulè. Tankou si w t ap bezwen pou dlo sa, mwen sèlman mete youn nan chak. Men si w t ap fè l tankou nèke mix de koulè yo ansanm, w ap bezwen plis ke on sèl nan chak. W ap bezwen de de nan chak, ok? Epi w ap nèke bwase yo ansanm, epi w pase yo nan cheve a, ou pran yon ti bwòs nwa, nou wè m t ap mete bleach lan nan cheve a. Ou pran menm ti bwòs nwa sa, epi ou pase l nan cheve a, epi ou kite l pou yon 30 a 35 minit ou 45 minit. Nenpòt lè ou vle kite l ou panse ou vle l pi fonse a, ok? So mwen menm, m p ap mete perik lan chak jou jan m di nou an, so m pa t bezwen fè l konsa, mwen fè metòd dlo a pito, ok? Kounye a, m pral fè yon ti kite li. M pral fè yon ti kite li nan dlo a pou yon ti tan. M p ap kite l pou tèlman lontan nan, m ap kite l pou yon 10 a 15 minit, ok? Kounye a, sa se koulè a. Li fini, jan nou ka wè, nou wè gen ti nwa ladan l, se konsa m te bezwen l, ok? Li gen ti nwa ladan l, epi kounye a m ap seche cheve a. Pou m seche cheve sa, timoun, bagay sa fò l pran m nenpòt 35 a 40 minit. Paske jan m di nou an, cheve a anpil, li ban m anpil travay pou m fè. Men m pa regrèt mwen te mete koulè nan cheve a, paske koulè a sòti vrèman bèl. Koulè m te bezwen an, se li menm sa. Epi jan nou ka wè a, nou wè ti cheve nwa a devan an. Nou sonje m te di nou m pa mete tèlman. Sa se tèt demwazèl mwen an, li pase pou l vin di m yon ti hi. Mwen pa t mete koulè jis devan an nèt. So kounye a, sa se rezilta a sa. M pa konnen poukisa tifi a parèt tèt li nan videyo m. Ok, jan nou ka wè a kounye a m fin seche cheve a, men koulè a. Epi nou wè jan l nwa a vin parèt, jan l byen bèl, timoun cheve a bèl. Gade, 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 gade. Epi cheve a long. Cheve a bèl, cheve a long. M pa sonje konbyen inch cheve a te ye, paske jan m di nou an, se yon cheve m gen la depi de 5 an de sela, lè m t ap marye, mwen te mete li. M pa sonje konbyen inch li ye, men li vrèman long. Ok. So kounye a, ou ka fè plizyè pati avèk cheve sa. M kwè se yon closure 5 pa 5 li ye. So ou ka trase l nenpòt jan w vle. Lè m ap fè videyo, m ap trase li epi m ap montre nou kòman li sòti nan tèt mwen kounye a. Ok. Kounye a, m ap bwose li, m ap bwose li, m ap bwose li. Ou ka fè cheve a straight si w vle, konsa tou ou ka mete pli ladan. Men mwen menm, m ap kenbe li straight. M ap kenbe li straight pou kounye a, men apre lè m fini la, mwen pral mete ti woulo yo ladan pou m ka jwenn curl la back ankò. Kounye a, m ap itilize fè sa, mwen achte li sou Amazon. Nou ka sonje fè sa yo Ayiti, wi, gen yo te konn mete nan chabon pou yo repase cheve nou. So, se li menm mwen ploge li, epi kote tras la ye a, mwen ap kouche cheve yo. Men e pa konsa m ap kenbe l. N ap wè kòman wig la ye byento nan tèt mwen. Lè m fè videyo, m gon videyo k ap sòti lòt semèn, m ap mete li sou chanèl la pou nou ka wè kòman wig la ye lè mwen mete pli ladan l ankò. Ok timoun, sa se finisman an. Nou ka wè jan wig la sòti. Mèsi paske nou te gade videyo a. Si ou renmen videyo sa mwen fè a, w a va kite yon kòmantè pou nou, ban mwen yon like. E si ou poko abòne avèk chanèl la, pa bliye fè sa pou ka jwenn plis videyo. Cheve a tèlman bèl timoun. Epi cheve a anpil, li founi, mwen renmen li. Mwen byen kontan travay sa mwen fè a. Mèsi anpil paske nou te gade videyo a. N a kontinye abòne a chanèl la epi m a wè nou nan yon lòt videyo. Bye!